Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Efezyen chapit 3 vèsè 20 a 21. Tout lwanj lan se pou Bondye, paske, ak pouvwa k ap travay nan nou an, li kapab fè pi plis pase tout sa nou ka mande, pi plis pase tout sa nou ka mete nan lide nou. Wi, tout lwanj lan pou Bondye nan legliz la ak Jezi Kris, pou tout tan an ak pou tout tan an. Amèn. Mwen konnen menm. Tit meditasyon an: Bondye kapab fè tout bagay pou nou ak konfyans nou nan li. Senyè Jezikri, Yeshua, te konnen kisa sa te ye pou l viv ak resous ki limite. Pou yo te poze l kesyon pou aksyon l yo. Mak chapit 3 vèsè 21. Epi pou l te kapab fè eksperyans rejè moun li t ap chèche sèvi yo. Jan chapitre 6 vèsè 66 la. Men, malgre opozisyon sa a, li pa t kite sikonstans yo afekte konfyans li nan Papa a ki nan syèl la. Nou tout nou rele pou nou kapab swiv egzanp Senyè a avèk konviksyon ke Bondye pral fè sa li te pwomèt yo. E pa bliye ke tout pwomès ki gen nan Bib la se pou mwen menm ansanm avè w, de kwayan. Pa egzanp, Ebre 7 vèsè 25 asire delivrans nou pou moun ki mande padon nan non Kris la, Yeshua, paske lanmò li sou kwa a te satisfè egzijans jistis divin nan pou tout peche nou yo. Papa nou ki nan syèl la e k ap viv nan nou atravè Sentespri a, ap padone tout moun ki gen lafwa nan Pitit li a, Yeshua. E li pral fè chak moun tounen yon nouvèl kreyati, jan ke nou jwenn li nan 2 Korentyen 5 vèsè 17 la. Kèlkeswa sa li te fè, Senyè a envite nou sa a pou l vin pi devan nan lafwa epi resevwa kado etènèl la. Kèlkenswa moun ou ye, nan klas sosyal ou ye, nou gen menm privilèj la nan Kris la. Bondye pwomèt osi pou fòtifye moun ki mete konfyans yo nan li. Women chapitre 16 vèsè 25. Atravè Sentespri a ak pawòl sen yo, nou kòmanse wè bagay sa yo tankou Papa nou fè sa a, ki ede nou konprann sa ki fè l plezi. Lè nou kwè ke Senyè a ap kenbe pwomès li yo, lafwa nou vin pi fò epi nou vin ap rejwi avèk anpil lapè. Epi, sa nou mande yo, se yon ti rejè li ye, wi, de sa Bondye li menm pral fè pou nou. Epi, nou menm nou gen pou nou ba li lwanj. Difikilte yo sètènman kapab souvan vle fè nou pèdi lafwa. Men kite m di nou non, espwa nou gen nan li kapab ranplase dekourajman ak konfyans nou kapab simonte tout bagay, tout dout. A wi, Bondye ka fè plis pou nou de sa nou kapab imajine lè nou gen konfyans nan li. Li kapab fè plis toujou de sa nou menm nou kapab mande l nan lapriyè. Men sèl bagay, konfyans nou sipoze renye nan li. Ke Bondye beni nou.